Jan mesye fè li tiye papa l la byen pase a la, e konsa w ta renmen pou lavi m fini? Sa vle di ou menm demen si Dye vle pou w ap mouri? Monchè, ou gentan pa konprann sa m di la, paske m di w misye se yon nèg pou fè anpil pridans avè l, men sa pa vle di pou abandone l. Bon, ou gen dwa panse ou pral kite l epi kite w kite l si m mouri anvan. Sa m fè la? Poukisa m fè betiz sa la? Oh, sa e pa Steve? Kanpe la, papa. Sa w fè a, kòman l rele? M pa konprann ou. L ap siye. Sa w fè a, kòman l rele? Ou fin pran vijinite m, fè m konnen w ap marye ansanm avè m. Oh, désolé ma chérie. Men mi ou gen kè ou banm kalòt tou Steve. Mwen sa fèk sòti la. Ah nou konn ki bò monchè. Yeah yeah. Nan menm liy sa yo. Mesye, plan sa mesye pa gen rate non mesye. Oscar tiye pwòp papa l. E nou menm ki tankou de avadra menn. Moun ap di si l tap fon bagay li tap. Sa mesye genlè pa bon. Sa w fè a kòman l rele? Non sèlman w chanje telefòn, m ap plede chèche w m pa wè w. Sa k pase menm? Sa w fè m la? M pa konprann ou. W ap kanpe wi, kanpe la.